machin Kwadèboukè a, nèg 400 mawozo yo pran. Mesye, machin nan nèg 400 mawozo yo pran, li kòmsi se komisè a k voye l bay nèg yo pou yo pran l. Komisè a te gen alèt, li te konnen nèg yo gen pou debake sou nèg yo lòt bò a. Li pa janm fè nèg yo konn sa non. Li konnen gon moun ki fè l konnen nèg yo ap al pran nèg yo nan aso, li pa janm di nèg yo anyen ditou non. Malgre nèg yo sove po yo, machin nan bandi yo pran machin nan. Yo rive nan rakèt a machin nan, machin nan kawotchou l plat. Kawotchou l plat. Lè blende a parèt, gen youn nan blende yo k parèt, nèg yo kouri kite machin nan. Kounye a, blende a pa t gen ase de nèg ladan l ki pou fè kouvèti, ki pou desann pou yon nèg al pran machin nan. Yo kanpe sou plas pou lòt blende rive. Mannèv ap fèt pou lòt blende a rive pou vin ede yo pou al pran machin nan. Menm CP a ankò, li deplase blende kote machin nan ye a, li voye al kanpe Kafou Marasa, e DG pral pase, al kanpe Kafou Marasa, DG pral pase. Tandi ke gon machin ke yon kote oblije sove. Nèg yo nèke deplase, ale al fè kouvèti pou DG pase Kwadèboukè. DG nan machin blende l wi. Li toujou pase Kafou Marasa. Nèg yo deplase, kite machin nan. Y al fè kouvèti pou DG, yon DG santi kaka k pral pase. Yo nèke deplase, tounen yo tounen yo jwenn yo pran machin nan. W ap gade w ap wè, menm lòt towo ou tande ki DDOD a, aktyèl DDOD, yon lòt ti vòlè, ti vòlè, ti vòlè sa e li k vini kraze jiridiksyon, kòmsi m ta di w, nèg yo gon ajenda y ap egzekite, ajenda nèg yo se kraze peyi a. Nèg yo gen nèg menm pou yo kraze peyi a. W ap gade w ap wè CP Kwadèboukè a, aktyèl CP a. Misye gen bon relasyon a nèg yo. Poukisa se li yo kite la? E yo konnen gen bon relasyon a nèg yo. W ap gade w ap wè menm Roger sa ki DDOD, Roger, se yon nèg ki tèlman close a 400 Mawozo, se yon kriz. Gon lè mèt la, Roger voye BI a, moute anwo bò ponp Nazè a. Lè sa, peyi a nan kriz, y ap moutre w nèg 400 Mawozo ap bay pwoblèm, wout la bloke, machin pa ka sòti Malpas. Tout moun sanse santi yo gen pwoblèm, l ap moutre l pral rezoud pwoblèm nan, l ap bay enpresyon ke lapolis sou wout la. Menm Roger ankò, li rele nèg yo, li fè nèg yo konnen, maten a ti mesye piga nou parèt. Li fè n ap fè similak, ou wè nou atè a, zam nan men nou, n ap fè similak tout lannwit lan. Nou menm nou pè, nou sou wout la, nou pridan. El nan fè nwa, nou pa vle pou nèg kaka bal sou nou. Poutan menm Roger te gentan rele nèg yo. Roger di nèg yo, m ap atè a mesye, m ap fè yon similak, piga nou parèt. Kounye a menm Roger sa, li sòti, m pa konnen, li sot pran lòd nan men blan laba, yo di fòmasyon. Menm li menm ankò yo pran, m tande yo mete l DDOD. Se yon ajenda nèg yo gen ap egzekite nan peyi a, nèg menm konnen bagay serye k ap regle. Epi w konn sa k dwòl la mesye, bagay yo tèlman gen yon pakèt ipokrizi ladan yo nan lapolis la, ou pa ka konprann sa k ap pase dèfwa. Menm lòske w nan enstitisyon an, il y a pafwa w poze tèt ou kesyon, w mande bagay w ap viv yo, èske se reyalite yo ye? Ou pa ka konprann. Dèfwa nèg la ap ba w misyon mèt la, nèg la konnen ou pral mouri, li ba w misyon an, ou deplase, ou pral mouri. Nèg ki ba w misyon, l konnen l ba w misyon, ou pral mouri. Men ou pa ka konprann, nèg yo toujou gon jwèt y ap jwe, ou pa konprann. Bon, gon lòt bagay ki konn rive ankò. Ou wè nèg yo toujou ap fè sanblan. Pa egzanp, ou gen dwa parèt, 2 moun mouri yon kote oubyen 3 moun mouri, yo rele lapolis, lapolis ale, 3 moun mouri, nou konstate nou wè moun yo mouri, nou pa ka rele nan radyo a pou nou bay enfòmasyon. Etandike yon radyo la pou bay enfòmasyon pou di moun mouri. Nèg la vle, responsab la vle se nan telefòn pou ap rele l pou di l gen 3 Mike. E nan telefòn pou ap rele l pou di l sa. Ou pa ka di l sou radyo. Si w di l sou radyo, chalè cho. Ou an machin, machin pran pàn gaz, nèg la pa vle pou di machin nan pran pàn gaz. Pòtoriko bagay w ap sere. Nèg la ap fè sanblan pou l montre w jiridiksyon ap byen mache. Ou konprann? Se pandan n t ap pase a, nou wè yo de do, ki fè n te tire dèyè yo. Konbyen, konbyen, konbyen? Operasyon BIM, CBCBQ. Operasyon BIM, operasyon BIM, CBCBQ. Operasyon BIM, operasyon BIM, CBCBQ. CB, baz BIM ap konbyen pou operasyon? Bon 10 14? Pozitif. Mande mesye ki sou OPF Pon-Taba yo pou yo bay patwouy CBQ avèk patwouy Simon an ranfò pou mwen. E sa y ap fè, yo te souvan yo k ap jere sa, se ranfò ki vin jwenn yo. Konbyen kòmandan? Mesye nou sispann bay manti. BIM pa tap jere anyen. BIM rete Pon-Taba lap pale anpil. BIM rete Pon-Taba lap pale anpil. Ou di l tap jere. Kisa l tap jere a? Sa tou frè m, ou wè sa tou? Foulay sèlman l fè sou pon an wi. Anyen li pap janbe, li pap janbe pon an non. Nap di l tap jere, kisa l tap jere a? Mesye antann nou, antann nou pou n fè djob, antann nou, pa diskite. Sa l ye menm, e konsa l ye menm. La pa gen antann, la pa gen antann. Gwo pwoblèm pon taba, bim sou pon an, bim ap janbe pou l jere sa. Ki wòl bim sou pon an? Eben nou pa fè lapolis mesye. E sèlman udmo k la? Sèlman cimo k la? Kwadèboukè sèlman k la? Pandan ke bim sou pon an? A mesye, nou nèvan. Ebyen pou bim ap tann, ap tann bim. Opozisyon an la, nan moman sa. Wap pale a genlè e ou k DG lapolis la e ou k DG lapolis la bim pa met tèt li yon kote pou tèt li ok polisye k sou pon yo yap travay selon sa yo ba yo fè ok. Sa nou fout gen radote sou radyo a konsa. Pou pale avèk paran yo pou pale kap pran pòz sipè chèf yo ok. Mesye Idmo nou gen rezon nou wi nou gen rezon nou bim la epa anyen itil nou gen rezon nou mesye nou travay twòp mesye oh oh. Epi yap peye pou li m te ri. Epi kou gen pim de risk se bim ki jwenn li an premye. Kou gen pim de risk se bim ki jwenn li an premye. Sa nou itil nou menm bim? Se sa pa gen plas li mesye. Bim kapab tou. Fòl jwenn lòd. Bim pòtava, bim pòtava se bim, bim pòtava se bim. Bim pòtava ranfòse lòt ekip yo, ranfòse lòt ekip yo. E nap tann lòd sa wi ki fè bandi ap mache sou nou polis angaje yon kote nou nap pran fè pa nou. Kisa yo genyen avèk nou? Yo gen dwa gen afè yo yap jere men nou menm.